Ou pa ta imajine w si w gen yon chanèl YouTube, ou pa konn fè yon bon minyati, ou pa konn fè yon bon tit, yon bon logo, e YouTube pap janm rekonèt ou kòm yon YouTubè. Enben nan videyo sa a, mwen vin revele w tout estrateji, tout jan ou kapab fè yon bon minyati la avèk telefòn ou, ou ka fè yon bon logo avèk telefòn ou. E sa ap pèmèt ou jwenn plis abòne, plis views nan YouTube. Rete nan videyo sa jiska lafen pou m kapab aprann ou kòman yo fè yon bon minyati la pou mete devan videyo. Pa bliye si ou konn fè yon bon minyati la, ou kapab vin yon gran youtubè. Rete nan videyo a. Nou nan ekran telefòn nan, kounye a m pral moutre nou kòman ou kapab fè minyati w la. Ou prale sou Play Store, w ap ekri Canva, C-A-N-V-A. Epi l ap sou telefòn ou an konsa, w ap jis klike sou li. Apre sa, lè w fin klike sou li, klike sou li, epi l ap vin parèt sou telefòn ou an. L ap parèt konsa sou telefòn ou an. Lè w fèk desann li sou telefòn ou. Kounye a w ap klike sou sin plis lan. Ok. Kounye a w ap klike sou tamanho personalizado. Ok. Kounye a tamanho personalizado ki vle di gwòsè avèk lajè YouTube. Nou klike sou li. Wè, gwòsè avèk lajè YouTube se 1920 a 1080. Nou klike sou li. Wè la, li ba w yon pakèt imaj. Kounye a la, ou prale anba, anba telefòn ou an, w ap klike sou fundo. W ap chache fundo, w ap klike sou fundo. Ok, la, fundo, ki vle di fon. Klike sou li. Apre sa, li ba w yon pakèt imaj toujou, w ap sèlman chwazi youn. M chwazi sa. Ok. Lè w rive la, ou kapab chanje fon an toujou, ou chanje koulè l, ou mete nwa, ou mete blan, ou mete wouj. Ok. M mete l konsa, m kite l wouj. Apre sa, ou pral met ekri tit lan. Pou ekri tit lan, ou wè sin plis a agoch lan, ou klike sou li toujou. Apre sa, ou ale nan tèks. Ou ale nan tèks. Ok, kote te ekri tèks, ki vle di texto. Ok. Ou ale kote te ekri inserir título. Ok, ki vle di mete tit ou an. Ou klike sou li. Apre sa, ou klike dwèt ou kote ki ekri tit lan, ou klike dwèt ou sou li. Apre sa, ou pral ekri tit lan. Mwen, m ap ekri kòman yo fè miniature la. Ok? Fin ekri l la. Apre kisa m pral fè? M pral chache, m prale anba la toujou. Wè kote m ap pase dwèt mwen an. Gon kote te ekri font. Ok, m ap klike sou font. Ok, kounye a kisa li di? Li ban m yon valè lèt pou m chwazi. Ok, pou tit mwen ka parèt pi bèl. Ok, m ap klike sou Horizon, se li m wè k pi gwo. Ok, m pran l. Apre sa, m ka klike ankò sou tamany, ki vle di gwòsè, si m vle agrandi lèt yo. Ok, m ap agrandi l. Ok. Bon, m agrandi l. Kounye a, si m vle deplase, m vle deplase kòmsi sa m ekri an, m ap klike nan ekran an, wè jan m ap deplase l, wè, si m vle l vin parèt konsa, ok, ankò, wè l. Annik peze dwèt mwen sou li, ok, wè, si m vle l parèt konsa, ankò. Bon, la li bon. Dakò? Bon, kounye a kisa m vle moutre nou ankò? M vle nou moutre nou yon bagay ki trè enpòtan pou lèt lan parèt pi bèl toujou. Paske se sa w ekri a ou bezwen moun nan wè. Ok? W ap klike sou sin plis sa toujou. W ap klike sou elemento, ki vle di eleman. Apre sa, w ap klike sou ti wonn sa. Ok? Wè li vini an wouj, kounye a m ap chanje koulè a, m ap ba li nwa. Ok, epi w ap kouvri tout lèt yo. Tout sa w ekri a avè l, wè, ou klike dwèt ou sou ti wonn nan egzakteman pou kouvri tout lèt yo. Apre sa, w ap vini anba telefòn ou an la, ou wè kote m ap woule a, ou pral klike sou pozisyon. Pa m nan se posição paske l an pòtigè. Ok, pozisyon. Wè l? Apre sa, l ap vin ba ou l konsa, ki wè pozisyon, gen pa trás. Pa trás vle di pa dèyè. Pa w la an fransè, l ap ekri pa dèyè. W ap klike sou pa dèyè. W ap voye sa k bouche tit lan pa dèyè tit lan. Ok? Wè l kòman l vin ye? Li vin parèt pi bèl, li vin parèt pi klè. Ok? M pa vle fè videyo a twò long, gen anpil lòt opsyon toujou. Wè si w ta bezwen mete foto w, ou pral klike sou plis sa a. Ok, epi w ale anba a, ou klike sou upload. Wè la. Wè, l ap ba ou tout foto. Wè, lè w klike sou fazer upload, pa egzanp, li pral ba ou kote pou al pran foto w sou galeri w. Kounye a, l ap vin tonbe sou platfòm sa konsa. Epi, w ap annik klike sou li, sou foto a, epi, wè, ou vin mete foto a la. Ok? Sa se yon egzanp m ba ou. Ok? E si w ta vle mete yon flèch ankò, yon flèch, w ap klike sou elemento, epi w vini nan ba de rechèch la, ou ekri flèch. Ok? Ok. Men flèch yo, wè, li ba w valè flèch. Ou annik ou chwazi youn, epi ou ale, ou al plase flèch la kote ou vle plase l la. Ou ka chanje koulè flèch la tou. Ok. Ou ka chanje l. Wè, tout se koulè. Tout se koulè. Ok. Ou plase l kote ou vle a, wè. Pou plase l, ou annik klike dwèt ou sou li, kote flèch la ye a, epi w ap balanse, w ap deplase l kote w vle deplase l la. Dakò? M moutre nou tout opsyon sa yo, m pa vle ba nou plis e pou videyo a pa tèlman long, men sa se meyè fason ou kapab fè yon bon miniature la. Ok? Pou telechaje miniature sa, w ap klike sou flèch adwat telefòn nan ki anlè, ou pa wè de ti flèch, ou jis klike sou yo. Ok? Ou annik klike sou yo, epi li pral tonbe sou galeri w dirèkteman. Dakò? Se te videyo sa pou jodi an. A la prochèn.